Kòman w ap bouje avèk mesye a menm nan kay la menm? Kòm nou pa gen timoun, nou poko gen timoun bagay sa yo. Kòman n ap bouje menm? Ou konnen frè m, mesye a li la wi, li trè byen. Men m pa konprann ekspresyon an non men, m pa konprann paske m wè vizaj la yon jan kòmsi yon moun ki gen pwoblèm ki ap ravaje. Sa k pase menm? Pito frè m, e pa tèlman gwo pwoblèm non. Pwoblèm ki pase frè m, ou konnen mwen nan lanmou ansanm avèk mesye a nan kay la. M pa ka konprann mesye a jan mesye a ap pase nan kay la. Mesye a l ap maltrete m, tout pale m pale ansanm avè l, m pa ka konprann li k ap fè m pase mizè. Mesye a vle fè m tounen yon esklav. An dat map di w kite avèk vye nèg sa mal bourik sa kounya w toujou rete avèl kounya ap fè w pase mizè. Yon vye nèg tou blout kounya w rete avèk nèg sa pou l fè w pase mizè. Wè bon m di w bagay. Ou wè pou m vin lakay ou? Sof ke m konnen w kite avèk mal bourik sa.